Grandam pa ale nan Walmart. Grandam ale nan Target. Wè, m tande w ap di konsa, wi. Ou al nan Walmart, ou al pran ti pen. Ou vini nan Target. Ok? Nan Target, bagay yo vrèman chè. Men of course, ou se on grandam. Walmart se pou malerez. Target se pou grandam. Grandam avèk ti valiz. Nan valiz sa la mwen pote, mwen gen an palan de 75 000 dola ladan ni. Pa anpil. Jan w wè la menm pran valiz la pa ka pran ni. Yeah. Gade. Bondye ba w 360 konbyen jou? Hi, how are you? Pou viv. E pa vre? Ou chwazi pa w la pou fè fèzè, ou chwazi pa w la pou vòlè nèg moun, ou chwazi pa w la pou fè malfektè, ou chwazi pa w la pou fè whatever sa w vle a. Mwen menm, m oblije chwazi pa m nan pou m bay bote, sa ba w pwoblèm? 300 konbyen jou m nan ba w pwoblèm? Je ne comprends pas. Fè yon bagay avèk pa w la, mwen m fè yon bagay avèk pa m nan, gade. Gade yon ti bote m ba ou. Sa w ap gade konsa an? Ou te konnen bouda a te pa m? Se prete m prete bouda w la. Se yon bouda Amazon. Wi. Alo medam. Mete moun sou nou pran lari an.